m panse ke n ap pale avèk Zo ki se te chèf baz 400 Mawozo aprè Yonyon, pa vre? Yeah, aprè Yonyon. E, bon, prezantman, Zo pa, pratikman pa chèf 400 Mawozo ankò. E. Non, Zo kounya se ansyen chèf 400 Mawozo e ki sòti ki pou al plede pou polis, pou popilasyon an nan Kwadèboukè, nan Gantye, nan Fonpayizyen, so pou yon ba pèp sa yon souf avèk kòlèg, avèk gaspiyay, avèk lanmò. Bon, bon m di gaspiyay anvan, apre m di Lanmò 100 jou, apre m di kòlèg, apre m di Joel, apre m di Y, apre m di Reziye, apre pou m di ki lòt baz ankò, ki lòt baz ankò, epi apre pou m di Vitelòm, apre pou m di chèf Tchouko, ou konprann? Tout chèf sa yo, yo plase yo la, stil. Yè, e avan, mwen te fè, mwen te rele nan radyo, mwen fè yon emisyon pou maten an la, pou maten an la, pou ti machann nan Kwadèboukè jis rele m, yo di m chèf la si w pa la, nan men ki moun ou lage nou, kisa pou n fè? Pou yon bay kòlèg lòd la pou al refouye moun ankò, so yon pran pòz li fèmen tout telefòn li, epi lapolis pa al fè fouy anndan prizon an. Si lapolis pran telefòn Yonyon, li pa pran telefòn Wesley anndan prizon an, li pa fè anyen menm. Èske w konprann? Li pa fè anyen menm. Sa vle di lè w wè Yonyon sere telefòn li, li sere nimewo l yo, men se Wesley ki negosye bagay yo. Mesye, ann fè peyi. Nou di n ap ede peyi a. Pa kite yon pèp ap mouri, paske lapolis gentan pa ka fè anyen nan zòn Granthée a Kwadèboukè avèk 400 mawozo. Zo, Zo, ou panse ke n ap fè yon retounen nan sa ke n ap di a, paske pratikman yè swa nou pa t gentan jwenn chans anrejistre des enfòmasyon ki te vrèman enpòtan ke ou t ap ba nou. E baz 400 mawozo sa, nou ta renmen konnen kòman Yonyon fè fòme baz sa, e se kisa ki te deklenche anfèt aktivite sa lakay Yonyon. Ok. Yonyon fòme baz sa pa rapò de yon ti baz li te, pa rapò de yon ti zam li te pran nan men Move, on 9 milimèt. Li te pran nan men Move nan yon rara. Avèk 9 filimèt, avèk 9 filimèt sa a, li te vin gen kontak avèk Abraram ki t ap opere Kafou Ti Mache. Abraram sa a, se li menm ki te vin trayi l Tigwav nan yon fèt, e akòz de trayizon sa a ki kòz li te fè Lanmò 100 jou ak gaspiyay touye Abraram. Pandan l nan prizon an.